Bonjour. Èske w konnen pandan ke Jezi mouri pou sove moun nan peche, genyen de espès Jezi pa t mouri pou yo? Labib klè ke Jezi mouri pou padone peche. Tandiske genyen de espès nan mond lan n ap viv jodi a ki genyen yon gran bezwen pou le salut, malerezman Bondye pa t fè plan sali pou yo. De espès sa yo, yo p ap kapab sove, ni epanye, ni pwoteje tèt yo contre la grande colère imminente de Dieu. E ki de espès sa yo? Ki de espès sa yo ke Jezi pa t mouri pou yo? Ki de espès sa yo ki pa genyen sali pou yo? Ebyen, se de sijè sa nou pral pale nan videyo a jodi a. De espès ki pa kouvri anba gras sali a. De espès ki pa kouvri anba gras sali a. Donk, premye eleman nan de espès sa yo ke Jezi pa t mouri pou yo, se lèzanj. Lè w pran anj dechi ke Bondye te presipite anba apre ke Satan te fè plan pou l mete twòn ni pi wo ke twòn Bondye. Lòske Satan t ap planifye yon koudeta kont Bondye, Bondye te presipite Satan avèk tout anj akolit ki te nan konplo ansanm avèk li a. Se tout anj dechi sa yo Bondye te presipite anba, ke Labib montre pa genyen plan sali pou yo. Pandan ke tousuit apre Adan e Èv te vin peche, e Bondye fè plan sali pou Adan e Èv e pou lemonn antye, pou limanite, tandiske lèzanj se yonn nan premye eleman nan de espès sa yo ki pa genyen gras pou yo. Ann nou gade sa Labib di nan Matye 25 vèsè 41. La nou li, Ensuite, il dira à ceux qui seront à sa gauche, Retirez-vous de moi, maudits, allez dans le feu éternel qui a été préparé pour le diable et pour ses anges. Donk, olye de yon plan sali, se yon fe etènèl ke Bondye prepare pou lèzanj dechi. Ebre 2 vèsè 16 sipòte nosyon sa a. La nou li, Car assurément, ce n'est pas à des anges qu'il vient en aide, mais c'est à la postérité d'Abraham. Donk, pa genyen sali pou lèzanj. 2 Pyè 2 vèsè 4 a di, Dieu n'a pas épargné les anges qui ont péché, mais il les a précipités dans les abîmes. Donk, klèman, Bondye pa fè plan sali pou lèzanj. Donk, sa se premye eleman nan de espès ki pa genyen sali pou yo, ke Jezi pa t mouri pou yo, ki pa kouvri anba gras sali a. Dezyèm espès la, se lè nasyon. Nasyon yo pa kouvri anba gras sali a, pa genyen plan sali pou mechanste, pou enjistis, pou san k ap koule nan nasyon yo, pou san lòt nasyon ap fè koule pasi pala, pa genyen plan sali pou yo non plis tou. Pa egzanp, lòske yon peyi al nan gè, epi yonn akize lòt de krim de gè. Sòlda sa yo ki fè krim yo, si y al devan Bondye e y al mande padon, y ale yo konfese peche yo, yo konfese krim yo, e yo mande Bondye gras, genyen sali pou sòlda sa yo, paske le salut est personnel. Genyen sali pou sòlda sa yo. Menm si Bondye padone sòlda yo, krim nan p ap rete enpini. nasyon an ap peye pou krim yo. Lè w pran la nation d'Israël, pa egzanp, pou nou montre w kijan ke Bondye epanye, pwoteje pèp la, tandiske peche yo avèk krim yo ke nasyon d'Israël fè, fò yo peye. Lè w pran la nation d'Israël, pa egzanp, Jezi avèk disip yo, yo kanpe, y ap gade tanp Jerizalèm nan. Disip yo ap fè òlòj pou tanp lan, ap fè djòlè. Disip yo ap montre Jezi kijan se yon bèl edifis, tandiske Jezi di yo nan Matye 24, vèsè 1 e 2, espesyalman vèsè 2, Jezi di yo pa genyen de blòk k ap kole ansanm nan edifis sa a, paske se yon tanp ki pral kraze, pral gen dega, pral gen gwo dega. E la, Jezi refere a Detewonòm 28, kote ke gen yon chatiman sou do pèp la pou tout rejte yo rejte Bondye. E pandan ke Jezi mouri pou disip yo, pandan ke Jezi mouri pou peche limanite, pandan ke apot Jan, apot Pyè, Matye, Batèlmi, tout lòt ki te la, ok, pandan ke Jezi mouri pou yo, Jezi mouri pou pèp la, chatiman ki sou do la nasyon d'Izrayèl pa efase. Wè Jezi pa di yo, ok, kounye a l ap mouri, pa genyen dega k ap vin fèt nan peyi a ankò. Okontrè, Jezi ba yo yon avètisman ke pral gen dega, ap tèlman gen dega, menm tanp lan p ap epanye. E sa te vin fèt vre, sou lanpi women, Women yo rantre, yo devalize la nasyon d'Izrayèl. Women yo antre, yo antre anndan Jerizalèm, yo kraze tanp lan, plis yo boule l, yo kraze vil Jerizalèm, plis yo boule l. E avan yo rive nan vil Jerizalèm, yo te gen tan boule ak kraze ti vil andeyò yo, ti Kapènawòm, ti Betleyèm, ti Mispa, eksetera. Tout ti vil sa yo te gen tan boule, kraze. Se anndan Jerizalèm ke sòlda yo te bay yon bèl rezistans. Yo fè 3 semèn apre tout rès ti vil andeyò yo fin boule. Sòlda anndan Jerizalèm bay yon bèl rezistans e li pran Women yo 3 semèn avan ke yo penetre vil la. Excuse me. E lè yo fin penetre vil la, yo boule, yo pran tout moun ki te anndan l mennen an kaptivite, e ou wè yonn nan disip ki te kanpe avèk Jezi, lè Jezi te di tanp lan pral pran dife, e Jan te yonn nan yo, Jan te viktim lòske Women yo antre, se te Jan ki te pastè legliz Jerizalèm nan, ki te pran plas Pyè, paske Pyè te gentan mouri nan men Women yo. Ok. Donk, ou wè ke pandan ke Jezi renmen pèp la, mouri pou pèp la, chwazi 12 disip pami pèp la, nasyon d'Izrayèl peye konsekans peche l pou kò l. San Jezi pa kouvri pou konsekans peche nasyon yo. Donk, an nou gade, pandan ke egzanp sa trase sou la nasyon d'Izrayèl, an nou gade ke nasyon yo jodi a, nasyon nan tan modèn sa a, nasyon nan 21èm syèk sa a, yo gen kont pou yo rann tou. Yo gen peche pa yo pou yo peye tou. Paske tout krim k ap fèt nan nasyon yo, tout enjistis k ap fèt nan nasyon yo, espesyalman nasyon yo pran pèp Bondye a, yo kidnape yo, foure jouk de fè nan kou yo, trennen nou ann esklavaj, ok, Krim sa yo poko peye. Krim diskriminasyon yo poko peye. Krim segregasyon yo poko peye. Krim Jim Crow yo poko peye. Krim doub standar yo poko peye. Krim Premye Gè Mondyal poko peye. Krim Dezyèm Gè Mondyal poko peye. Krim ti gè ki fèt sou kote, Iran, Irak, gè Vyetnam, gè Ajantin kont Angletè, gè, lòt gè k fèt. Krim sa yo poko peye e nasyon yo gen pou peye tout vye krim ke yo fè. Apocalypse chapitre 6 montre nou ki fason Bondye pral fè nasyon sa yo peye. E gade byen, lòske Bondye frape Izrayèl konsa, se yon fason pou Bondye pirifye latè de la nation d'Israël. Lòske sou pwofèt Danyèl, Izrayèl t al an kaptivite pou 70 an, Bondye di, se pou tè a kapab jwi 70 an de saba pou tout saba ke pèp la te vyole. Ok? Bondye te bay pèp la yon enstriksyon pou yo fè jaden, pou yo fè agrikilti pandan 6 an, setyèm ane a pou yo kite tè a an repo, pa plante sou tè a. E konsa, Bondye te konn ba yo nan sizyèm ane a yon doub pòsyon rekòlt, pou yo kite setyèm ane a yon ane de saba. Pèp la pa obeyi bagay sa a, moun yo plante chak ane. Bondye di l ap voye yo ann egzil, non sèlman pou vyolasyon saba sa a, men pou tout lòt krim, pou tout saba yo vole, yo vyole, pou tout krim ki fèt nan peyi a, pou tout enjistis ki fèt nan peyi a. Yo pral ann egzil pou 70 an. Bondye di pou tè a rete, pou tè a, excuse me, pou tè a jwi 70 an de saba. Paske se yon fason pou Bondye pirifye tè a, se yon fason pou Bondye pirifye nasyon an. Donk, latè sa n ap viv ladan l jodi a, gen pou l pirifye tou, gen pou l jwi, gen pou l depouye de tout krim, de tout dezòd, de tout mechanste ki fèt ladan l. Donk, Apokalips 6 montre nou kijan Bondye pral pirifye lè nasyon. Vèsè 3 avèk 4 nan Apokalips chapitre 6 la nou li, Quand il ouvrit le second sceau, j'entendis le second être vivant qui disait, Viens. Et il sortit un autre cheval roux. Celui qui le montait reçut le pouvoir d'enlever la paix de la terre afin que les hommes s'égorgeassent les uns les autres. Men yonn nan fason ke Bondye pral pirifye latè, ke nasyon yo pral peye sa yo fè. Apokalips 6, vèsè 7 a 8 di, Quand il ouvrit le quatrième sceau, j'entendis la voix du quatrième être vivant qui disait, Viens. Je regardai et voici parut un cheval d'une couleur pâle. Celui qui le montait se nommait la Mort, et le séjour des morts l'accompagnait. Le pouvoir leur fut donné sur le quart de la terre pour faire périr les hommes par l'épée, par la famine, par la mortalité et par les bêtes sauvages de la terre. Donk, sa se mwayen sa yo Bondye pral itilize pou pirifye latè, pou fè nasyon yo peye pwòp konsekans peche yo, paske pa genyen plan sali pou lè nasyon. Men gen plan sali pou lèzòm, car le salut est personnel. Yon prezidan pa ka monte pou di, ok, jodi a, peyi a yon peyi kretyen. Moun pa konvèti pou moun, moun pa sove pou moun, moun pa pran desizyon sove pou moun. Nou pa kapab peye legliz pou priye pou pitit ou, pou sove nanm yo pou ou. Bagay konsa pa fèt. Nan Apokalips 6 vèsè 12 a 14, e tout sa n ap li yo la, pandan ke genyen de espès ki pa genyen sali pou yo, genyen de lòt espès ki p ap patisipe nan dega sa yo, ki p ap patisipe nan destriksyon sa yo, ki p ap patisipe nan malediksyon sa yo. De espès sa yo, se Izrayèl, la nation d'Israël, e lòske m di Izrayèl, m p ap pale de Jwif ashkenaz, ni de Jwif sefarad, ni de Khazar. M ap pale, e sa se yon leson ou ta sipoze aprann e konnen l byen, m ap pale de Izrayèl sa a ki te kite Lejip sou lidèchip Moyiz la. M ap pale de Izrayèl sa a ki te rantre dan latè pwomiz sou lidèchip Jozye a. M ap pale de Izrayèl sa a ki soti nan zantray Abraram, Izaak e Jakòb la. M ap pale de Izrayèl sa a ke Asiryen yo te dispèse nan Afrik de Lwès la. M ap pale de Izrayèl sa a ke Ewopeyen yo te foure jouk, te premyèman kidnape, foure jouk de fè nan kou yo, trennen yo nan lesklavaj nan Karayib la e dan lemonn antye. M ap pale de Izrayèl sa jodi a ki se desandan esklav yo avèk ti rès ki te rete ann Afrik ki pa t viktim de trèt negriyè la e jodi a ki tounen de grand nasyon. Se de Izrayèl sa a ke m ap pale. Donk Izrayèl sa a p ap patisipe nan dega, nan malediksyon sa ki gen pou rive latè. E lòt espès nan de eleman ki p ap patisipe nan malediksyon sa yo, se legliz. Donk ni Izrayèl, ni legliz p ap patisipe nan dega sa yo. Bondye ap gentan restore Izrayèl e Bondye ap gentan anlve legliz. E nan Apokalips 6 vèsè 12 a 14 la nou li, Je regardai quand il ouvrit le sixième sceau, et il y eut un grand tremblement de terre. Le soleil devint noir comme un sac de crin, la lune entière devint comme du sang. Et les étoiles du ciel tombèrent sur la terre comme lorsqu'un figuier secoué par un vent violent jette ses figues vertes. Le ciel se retira comme un livre qu'on roule, et toutes les montagnes et les îles furent remuées de leur place. Donk, tout sa yo, se fiti dega ke Bondye planifye pou kapab pirifye latè, pou kapab fè nasyon yo peye pwòp konsekans peche yo, paske pa gen sali pou lè nasyon. E an dènye lye, nan Apokalips 6, vèsè 15 a 17, la nou li, Les rois de la terre, les grands, les chefs militaires, les riches, les puissants, tous les esclaves et les hommes libres se cachèrent dans les cavernes et dans les rochers des montagnes. Et ils disaient aux montagnes et aux rochers, Tombez sur nous et cachez-nous devant la face de celui qui est assis sur le trône et devant la colère de l'Agneau. Car le grand jour de sa colère est venu, et qui peut subsister? Wi, gen yon gran jou kolè ki nan wout k ap vini. E nasyon yo pa kapab pwoteje, ni epanye, ni sove tèt yo de la grande colère imminente de Dieu. Donk, klèman, frè e sè, medam e mesye, klèman nou wè ke pa genyen sali pou lèzanj, pa genyen sali pou lè nasyon. Donk, ou menm k ap viv nan mond lan jodi a, ki genyen zye ki wè, ki genyen zòrèy pou tande, ki ap respire toujou, si ou pa vle peye pwòp konsekans peche w, se pran sa Jezi deja prepare a. Ka ou wè, puiske Bondye pa fè plan sali pou lè nasyon, nasyon yo ap peye pwòp konsekans peche yo. Puiske Bondye pa fè plan sali pou lèzanj, Bondye prepare yon fe etènèl pou lèzanj, zanj yo ap peye pwòp konsekans peche yo. Donk, moun ki pa pran sa Jezi bay la, w ap peye pwòp konsekans peche w pou kò w. Donk, ou menm ki gen opòtinite, ou menm ki gen souf de vi nan ou toujou, si w pa vle krabinen, ou pa vle tounen yon barbecue nan fe etènèl sa a, ou gen opòtinite pandan w vivan toujou pou w rale Jezi, pou w rale le salut, pou w rale benediksyon sa a, pou w pran l pou ou pandan ke l disponib lan, paske talè konsa, l ap twò ta. Medam e mesye, nou pwouve w klèman ke genyen de espès ki pa genyen le salut pou yo, se lèzanj e lè nasyon. Tandiske genyen de lòt espès ki pa patisipe nan dega sa yo ki gen pou rive nasyon yo, se Izrayèl Bondye a avèk legliz. Jiskaske nou rankontre ankò, que le Seigneur vous bénisse.